Ou pa di anyen la. M gon kouzin m ki gon kòk batay. Chak swa, e 10 ze l vann wi. Mesye, ou pa bay manti, mesye. Kolebra gon machin, mesye. Lè pou l kanpe machin sa, e desann li desann al kenbe kawotchou al frennen wi. Enben, w ap savwa. Mesye, kite m di nou yon bagay. Aprè pandan m ap sot Biden, lè n ap pase Pòtoprens, te kwè bandi yo leve yon dyèl, yo fout tire sou avyon an. Avyon, yo pran pilòt la nan tèt. Misye pa ka frennen avyon an. Te kwè se yon nechèl nou pran, nou mete pou n desann. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Mesye, nou konnen m gon zanmi m Kanada, avan m bay misye yon apèl videyo, misye met yon pafen, li tèlman santi bon, m pran sant li kote m ye Ayiti a. Wi. Enben, w ap savwa. Wi. Ou pa bay manti, ou pa konn ti machin pa m gen anlè a, sa l konn bwote sab la. Ti machin sa pa gen kawotchou non, e pye l genyen wi. Pye l genyen? Wi, ou pa di la mesye, aprè m poze m met bouyi. Ou pa konnen gon poul ki pati fout kouve ze a nan chodyè a. Nou ka ban mwen 4 tab ki pa gen pye. Bagay la pral grav wi. Tab sal a manje. Èske w ka ban mwen 4 tab ki pa gen pye? Bondye! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. On sèl tab. Tab tounen. Retounen nan kòb ou tande. On sèl tab. Tab tounen. E de chantè pale. Tande byen wi peyi a. Mesye, ti savann sa bèl anpil wi. Sa bèl anpil. Anpil bèf wi mesye. Mesye, te m di nou bagay. An palan de sa, m te kwè papa m gon sèl pòtrè l bèf mesye. Men gwòsè. Bèf anndan l plis pase pye zèb wi. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Woy! Aprè kon nèg ki vòlè 15. Pa m pa fon ti di wè sa non. Sa w di m la a? Kòman? Sa w di a pa anyen. Palan de sa, mwen sot anba m al achte machin mwen. Pandan l al achte machin nan Pòtoprens, pandan l ap sot achte l la, li pa vin chaje l nan estasyon an. Lè y ap desann mòn kabrit, li fè aksidan. Pye moun kase, zòrèy rache, tèt koupe. An te kwè machin nan pa janm rive atè. Sa w di m la? Machin nan pa janm rive atè non. Woy, ou pa janm di anyen la. Avan yè m lakay la, m ap fè yon ti manje pou m manje. M pa vin fè moun yo kouri la non. Ou konnen gen ti siklòn, nou pa gen anyen bagay sa yo pou nou fè manje. Ou konnen wòch yo pran lapli, yo pran solèy. Avan yè m ap fè yon manje, gon wòch ki eklate, bow! Jodi a manke tonbe m pap! M kenbe l nan zòrèy la, m foure tèt mwen anba l, manje a fini fèt, m ap fè manje a, m kwit manje a, m bay pa m ladan l, tèt mwen anba l. Tèt mwen anba l wi. Monchè, wè, apre de jodi manti sa, se manman w a papa w pou al bay. Letènèl pa manje pou Letènèl. Sèvi nou Letènèl. Beni m ap kenbe m nan kè Letènèl. Tèt dwat. M pa vin fè moun yo kouri la non. Mesye, 2024 sa la, li pote fwi anpil wi. 2024 sa tèlman pote fwi. M gon ti bouk kabrit lakay la. Li gwòs wi. Woy! Ou pa bay manti. Ah, m gon pye mawòk nan jaden an. Lè m fouye l, mawòk la m jwenn nan, nou kat ki pote l wi. Kòman? Kole misye pa bay manti. Wè, an palan de sa, mwen m gon sèl chodyè lakay la. La sot la rive nan kafou a wi. Chodyè sa pou fè? Pou m bouyi mawòk papa misye a. Manman frenk. Bon ti bèt wi. Mesye, nou konnen m gon bòs bò lakay la, bòs Masèl. Lè pou n djake machin yo, e sou baton mare l djake yo. Misye pa bay manti. Lakay la tèlman gen moun mesye. Pa m fouye yon twalèt. M te kwè nan 3 jou moun yo gentan plen twalèt la. Manman frenk. Ou pa bay manti. Lakay la tèlman gen moun. Gon ti sè m ki pral lekòl la 6 è. Nan janbe moun li rive lekòl la 10 è wi. Nou konnen pa m gon pi lakay la. Chak maten m leve m ponpe l. E gaz m jwenn ladan l wi. Manman frenk. Ou pa bay manti. Granpapa m gon chwal. Lè pou l moute l, nechèl la l pran wi. Ou pa bay manti. Gade, m gon lakay la, k ap sot Ench, k ap rive Tonmoun wi. Pou mare chwal papa misye a. Letènèl pa manje Letènèl. Bon ti bèt wi. Tande byen wi peyi a. Mesye, m te di ap di Ayiti gen grangou. Ayiti pa fout pyès gen grangou. E Chili ki gen grangou. Sa w di m la? Ayiti, kòman w fè konn Chili gen grangou? Yèswa m reve. Etan m chili nan yon ti zòn. M tèlman bat grangou mesye. Enben w ap chavwa. Manman frenk. Ou pa di anyen la. Wè Ayiti w ap pale de li a la. Ayiti tèlman gen grangou, lakay la tèlman gen moun pandan m ap pale avè w la. Gen moun, gen moun, gen moun. Yo voye m achte yon mamit diri. Nan pa pran byen avè l ou konnen timoun m ye. M ap griyen dan. 3 grenn pèdi, 9 moun pa jwenn manje non. Ou pa di anyen la toujou non. Avoye manman m al achte 6 sak siman. Ti sè m nan manje tout wi mesye. E depi avanyè m wè l ap vomi. Nou prèske fin koule ti dal la wi. Letènèl pa mwen, Letènèl. Gen ti bèt wi. M pa vin fè moun yo kouri la. Mesye, nou poze nou la. Mesye, nou pa, ou wè nou pa janm vin la. Mesye, lakay la tèlman gen grangou. Bòpè m nan achte yon bouke flè pou manman m. Nou pa konnen m plane. Nan mawon m ye la, kay la cho la. Sa k gen isi? Nou pa janm wè m tou. M al fè 2 jou avè bòs ebenis lan anba a. Avoye l nan fon ti travay. L ap pase kreyon sou yon planch. Lè l konnen sou planch lan l ap trase. E kou m l ap trase. Li poko yin l fout rache kou m wi. Kòman? Mesye, wè, mwen m pa nan bay manti. M pa nan bay manti. Mwen gen lòt pawòl toujou. Ou te mèt pale. Nou konn bèlmè m nan? Madan papa m. Avan yè, mwen sèvi yon sèl chodyè manje, l kwit yon mamit diri. Li ret yon sèl asyèt manje ban mwen. Menm gon fi ki te mande m 50 dola. Enben w ap chavwa. Sa nou konnen m fè mesye? M retire manje m nan, m mete l nan yon laye atè a, m pase l solèy. M pran l m al vann li pa gode. Letènèl pa mwen, Letènèl. Gen ti bèt wi. Sa konnen avantyè menm. Antre kwè avantyè m met yon pwason bouyi lakay la, m antre anndan an, m al pran yon ti dlo pou m met ladan l. Lè m vini, m jwenn 3 pwason nan chodyè a menm. Pwason an fè pitit wi menn. Enben w ap chavwa. Ou pa bay manti. Ou konn kouzin mwen an k ansent lan? Avan l voye m achte yon ti pwason fri pou li. Pandan m ap vini, m ap travèse dlo a, pye m glise. Pwason an pa file l ale. Pwason file l ale. Li file l ale. M di, eh, misye pral kraze peyi a. Ou pa bay manti. M eksplike w yon bagay. Avan mesye, m mete yon pwa nan dife pou m fè manje m. Pwa bouyi l, bouyi l, bouyi l. Mwen gen lòt pawòl toujou. Ou te mèt pale. Pwa bouyi l, bouyi l, bouyi l, bouyi l. Lè m al dekouvri pwa pou m wè, m jwenn yon bann pye pwa leve nan chodyè a wi.